Medam e mesye, nou retounen, nou retounen pou pati 5 ribrik la. Pourquoi la mémoire de Jacques Premier est-elle digne d'être honorée? Maître Canon Lemoine, selon sa nou tande, sa nou li nan istwa tou, yo di nou te gon bòykotaj e aprè ke Ayiti te fin pran endepandans, te gon bòykotaj. E les grandes puissances de ce monde, yo pa t kontan, yo pa t dakò avèk endepandans nou an. E yo te bare nou tout jan pou ke nou pa t soti tèt nou, pou ke nou pa t viv, bon, si nou ka di sa, paske tout sa yo t ap fè, se te bare lawout avèk nou, paske yo te konsidere nou kòm yon menas. Kisa w konprann de sa, Maître Canon Lemoine? Ou nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. À bon entendeur, salut. Pou sa, se te yon enperatif pou tout grand nasyon sa yo pou yo te bòykote endepandans la. Se sa k fè yo ta pral mete blokis sou Ayiti. Yo pa t aksepte endepandans lan. Ayiti te dwe kanpe an granmoun. Se sa k fè Desalin ta pral pase lòd avèk tout jenero l yo pou yo te bati de fò. Se te an mezi de defans. Se sa k fè nou wè peyi Dayiti se yon peyi ki fòtifye, chaje fò. Nan prèske tout depatman yo gen de fò. Se de fò de pwoteksyon paske yo te krenn ke lame fransèz retounen vin retabli lesklavaj avèk sipò tout lòt grand nasyon esklavajis yo ki yo menm nan peryòd la te mekontan paske esklav rebèl sa yo te fè dezòd. Desalin te dwe pran anpil mezi. Li te sipoze pran anpil mezi pou l pwoteje endepandans la, pou l pwoteje libète a. E fè fas avèk anpil difikilte. Fè fas avèk anpil kontrent. Paske fòk nou dakò, ankenn peyi pa kapab fonksyone pou kont li. Nan lang fransè nou ta di li pa kapab fonksyone an otarsi. L ap bezwen, l ap bezwen de omològ, l ap bezwen de vwazen pou yo kapab fè echanj, sitou nan yon peryòd ki pa t trè evolye, gen anpil matyè ki nesesè pou devlope nan yon peyi, nou pa t genyen. Byenke gen yon pakèt matyè premyè ke nou te genyen an abondans, se sa k fè yo te oblije fè komès avèk nou kanmenm. Gen kèk nasyon ki te oblije fè komès avèk nou kanmenm. E toutalè nou pral pale de kòman komès la, kondisyon komès yo te elabore sou Desalin. Pou Desalin te kapab fè fas kare avèk anpil kontrent entènasyonal, li te enpoze a tout bato k ap vin ann Ayiti vin vann, paske yo menm yo te toujou bezwen ekoule pwodui yo. Nou konnen jiskaprezan, sa k pi enpòtan pou ekonomi yon peyi, se ekspòtasyon. Se lè ou gen pwodui w ap ekspòte nan lòt peyi. Donk, sa, Ayiti, yon nouvèl nasyon ki pa t ko genyen endistri modèn, te bezwen de materyèl, de matyè nan men lòt peyi e yo te trè kontan pou yo vin vann. Men yo te pran plezi vin vann epi retounen avèk bato yo vid. Lè Desalin voye je l li gade, li ta pral pase kondisyon sa a. Li di kèlkeswa bato ki rantre ann Ayiti vin vann, si bato a vini avèk 100 kilo, lè l ap retounen, li dwe achte de pwodui ayisyen ki ekivalan a 100 kilo. E kite m di nou, si n ta fè yon ti bak nan koloni an, avan endepandans, depi avan endepandans lan, koloni Sendomeng se te la plus riche colonie française. Lafrans te gen anpil lòt koloni nan mond lan. Lafrans se te yon grand metwopòl, dayè li fè tout richès li nan koloni l yo. Men Ayiti se te sa perle. Se pou sa yo te rele l la perle des Antilles, yo te rele l le joyau de la France dans le monde. Paske Ayiti pou kont li te pwodui plis pase mwatye sik yo te konsome nan mond lan. E nan epòk ke n ap pale la, sik se te pwodui ki te pi enpòtan nan epòk la. Jounen jodi a, n ta ka di se tankou petwòl. Se kòmsi Ayiti ta pwodui mwatye petwòl y ap konsome nan tout mond lan. N a konprann sa sa vle di. Ayiti k ap pwodui mwatye nan kantite sik mond lan bezwen pou l konsome. 50 pousan. E Lafrans, ki t ap fè bè ladan l, paske sik sa se pou Lafrans li t ap pwodui l, e Lafrans li menm ap revann li a rès mond lan. Donk, koloni sa a, nou pa bezwen mande m ki enpòtans ke l gen pou Lafrans. E se sa k fè Lafrans te fè tout sa l konnen pou l te anpeche gwoup esklav rebèl sa yo pran endepandans yo. Anpil komisyon, anpil ranfò, men detèminasyon zansèt yo te enfayib e yo te ranpòte laviktwa le 18 novanm 1803. Avan 1804, Ayiti te pi bèl koloni. Ane ale, ane vini, nou lèd, tèlman n pa ini. Ann ale nan montay yo, nan vale yo, touche kòsè jenès la, remonte moral granmoun. Èske se desten ki fè Ayiti ap trennen? M pa kwè se desten, jan tè sa rich, pèp la menm pòv. Ann nou tout regwoupe nou nan yon pwofon refleksyon. Ann kenbe flanbo n byen wo, nou chak se yon ewo. Doudou pati pou de bon. Yon nouvèl Ayiti pou lòt vizyon. Nou remèsye tout moun ki rann ribrik sa a posib. Nou salye Lubin Arnidas, Madam Jérôme Julienne, Maître Naguerre, Mesye Féquière, atis Big Joged, nou salye w. Nou salye tout lòt moun tou k ap swiv nou e ki pa entèvni men ki pran plezi nan bèl ribrik sa a. Nou di w mèsi. E nou salye tout moun nan TikTok, moun Facebook k ap swiv nou chak jou, ki ap pataje ribrik la. E nou di w mèsi. N ap pran poz, n ap tounen pou yon lòt videyo. À bon entendeur, salut. Aktris Genou Love, vous êtes saluée.